ki te fè 20 tan, ki gen 20 an de karyè avan, ou dwe respekte l. Ou dwe respekte l. M pa bezwen konnen ki vi l ap mennen, ou dwe respekte l. Gen bagay ou ka pale, men bat gen kote pou pa rantre. Paske malgre nèg la p ap mennen yon vi ki twò bon, men Bondye dèfwa konnen l. Donk, otomatikman ke ou menm ou chwazi kalomnye l, pale l mal, konprann ke yon bagay pase l, ou onksyon, ou kòmanse pèdi gras kounye a. Ou kòmanse pèdi gras. Onksyon fè, menm si jodi a, ou ta konstwi pi gwo legliz, men gen nèg ki gen 30 an de karyè, ou parèt kote li. An verite, onksyon fè w gon imilite. Se pa li k lonje men pou ba w la men, ou menm ou pa gen dwa lonje anvan. Paske l pi gran pase w. Avèk tout gwo bagay ke w fè a, gen kote w bloke, eksperyans li ki ka ba w yon konsèy pou w sòti ladan l. Gen anpil nèg ki konprann paske yo vini nan levanjil, epi bagay yo ap mache, y ap fè kay la, yo panse ke yo pral bay yon nèg ki gen 30 an nan ministè konsèy. Kòman w pral fè ba l konsèy? Ki konsèy m pral bay yon nèg ki gen 20 an nan ministè deja? Ki konsèy m pral ba li? Si m gen lajan m ba li. Li konn wout la pase m deja. Ki konsèy m pral ba li? Si se li k mande m, m ap mande Bondye gras pou m di yon bagay. Men si se li k nan bagay li, tout tan l pa mande m, m p ap mande l. Paske onksyon fè w dwe gen respè. Se pa lajan k fè moun gen onksyon. Lajan pa dwe fè w frekan. E moun ki gen onksyon, menm si yo gen lajan, yo konsidere yo pa gen lajan. Yo pòv an espri. Onksyon. Onksyon, fò w konnen. Ou pral wè tout moun ki gen onksyon legliz la, lè ou wè yo kòmanse respekte pastè legliz la. Lè yo kòmanse respekte dyak legliz yo. Lè yo kòmanse respekte moun ki pi wo pase yo, moun ki nan ministè yo. W ap kòmanse santi yo kòmanse gen gras. Defwa moun nan p ap fè bagay la, li pa dakò fè l, e li toujou panse l ka fè l pi byen. Rele l, mete l ladan l, li pa dakò. Se paske l pa gon gras. Epi l ap pale moun ki ladan l mal. Yo toujou vle korije. Kisa w pral korije? Kisa w pral korije? Èske se ou k rele m nan ministè sa? Èske se ou k ban m apèl la? Kisa w pral korije? Kòman ou pral korije? Ou pa gen gras, ou mal elve. Se gen moun pou ta bezwen di l yon bagay, fò ta mande l randevou. Fò ta sipliye l, mande l, mesye, paske menm jan Bondye li odesi de tout. Men gen moun ki pi wo pase w, ou menm. E lè w ap apwoche l, fò w fè sa avèk reverans. Depi w pa fè sa, ou gen madichon. Depi w pa fè sa, ou gen malediksyon. Gen moun ki panse paske se onksyon l gen, l ka di tout bagay. Paske l gen onksyon, l ka pale nan tout bagay. Paske l gen onksyon, l ka pale moun mal jan l vle. Gen moun menm si l ta fè sa mal, fò w gon jan pou w pale. Si w gen onksyon. Gon jan pou w pale. Onksyon. Se onksyon pa fè moun mal elve. Onksyon pa fè moun mal elve. Onksyon. E sa fè, si yon nèg kite ògèy ou, paske Bondye ap fè wout avè w, paske Bondye vle al yon kote avè w, paske Bondye ap fè yon bagay ke ou pa t wè, gen moun ki poko fè, ou panse ògèy ou pral fè w imilye moun ki te la avan, w ap chire. Paske jodi a ou gran, demen yon lòt pral pi gran pase w. Demen yon lòt pral pi gran pase w. Eli te gran, yo te konsidere Eli kòm pwofèt ki te pi gran nan tan l lan. Men Elize pral vini apre l, li pi gran pase l. Malgre se Eli ki t ap ba l leson, Eli ki te pwofesè l, Eli ki te konseye l, ak Eli l t ap mache. E valiz Eli l t ap pote. Se Eli ki te konn pran dlo ba Eli pou l bwè. Li te konn lave rad Eli. Men Bondye fè li pi gran apre. Men, pa gen pyès kote nan Bib la ke Bondye di ke Elize te manke Eli dega menm yon fwa. Pa gen pyès kote nan Bib la ke Bondye di Elize. E sa fè gen moun ki p ap janm gran nan lavi. Paske si w pa respekte moun ki pi gran pase w. Mwen, m mande Bondye padon si m te konn pale yon moun ki pi gran pase m nan ministè mal. M pa gen dwa sa. Gen bagay ki ka deranje w, se vre, pa pale. M di w gon pastè ki vin la k ap pale koze. San m ap manje, m di, Senyè, fè m gras pou m bwè bagay sa. M di, Letènèl, fè m gras pou m pa pale. Paske mwen menm, nan mwen menm, m te ka mete l deyò, m te ka di, mete w deyò. M di, Bondye, fè m gras tou. E m priye pou pastè a. Se gen bagay fò w konnen, onksyon an li ba w lakonesans, e konesans lan se sajès li ye. Konesans li pa mache avèk lafoli. Donk, menm si nèg la ta rantre nan fo ansèyman l ki pèmèt ke moun k ap mache avè l aksepte yo kòm vrè, men fò w dakò ke se sèl Lesentespri ki ka ranvèse dè fòterès. Nan foli ke w genyen, w ap pale moun mal la, ou fè moun nan li vin pi mal. Jodi a, gon pil bandi ki vin gwo bandi, se medya avèk Leta ki fè yo bandi nan nivo sa. Yo t ap fè yon ti bagay an kachèt, yo pa t janm swete moun konnen, yo t ap rete nan ti kwen yo. Men tèlman yo gentan divilge yo, yo gentan mete yo sou lè rezo sosyo, yo dakò afiche yo, yo vin pi kriminèl. E defwa ou konn panse w ap ba yon moun yon konsèy, se gaspiye w gaspiye l. Paske mèt la, lè nèg la gran pase w, lè nèg la fè eksperyans pase w, li gen ògèy, gen jou ou pale avè l an verite, ou ka gate l, li ka fè l manke touye w, li ka joure w, li ka menm pèdi wout la. Paske fò n dakò, mesye. Fò n dakò. Donk gen bagay se priye pou priye. Gen bagay se kot Bondye pou ale. Paske l di zam kretyen ap batay la se pa zam chanèl li ye. Lè w pale se yon bagay ki chanèl si w pale kote Bondye pa t di w pale. Ayayay. Gen kote w aji se yon ajisman chanèl si Bondye pa t di w fè sa. Men nan foli w tèlman w renmen bay konsèy. Ki konsèy ou pral ban m? Èske m mande w konsèy? M pa ka konprann ke pandan mwen menm m ap batay plis ke ou, pandan m pèsevere pi byen ke ou, pandan m gen plis gras ke ou, e se ou k panse ou ka ban m konsèy. Ki konsèy ou pral ban mwen? Ou pa gen gras. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Epi, apot Pòl pral di, nous renversons les raisonnements et tout hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. M pa konn si w konprann sa m di la. Contre la connaissance de Dieu. Moun ki gen onksyon, yo gen revelasyon. E la revelasyon ke Bondye ba yo a, se la connaissance de Dieu. Anpil moun gen revelasyon deja, gen konesans, yo pran konsèy moun pou moun pa di yo pa renmen tande. M p ap tande w, paske m gentan tande deja. M p ap tande konsèy w paske m gen konsèy deja. Si yon nèg se pastè, Bondye rele w, m pa kwè w ka fè l san revelasyon. Avan menm ou antre dan le ministè, ou te gen revelasyon. Pandan w nan ministè, ou gen revelasyon. Se pa ou k pou vin ban m konsèy, fò w entèlijan. Nous renversons les raisonnements, toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Bagay sérieux. Le Saint-Esprit, li pral montre ak moun k ap sèvi Bondye yo la réalité des choses spirituelles avec yon grande clarté. Li di lè w gen yon kè ki dwa, li pèmèt ke w resevwa de nouvelles dimensions chak jou. Li pèmèt ke w gen plis gras chak jou. Li pèmèt ke w resevwa de nouvelles visions chak jou. E sa, non sèlman w ap konfese l, gen moun k ap konfese l paske Bondye li pa genyen manti. Li di ke moun ki gen ògèy yo, se moun ki dakò refize ke yo twonpe. Se moun ki pa dakò Sentespri li manifeste nan lavi yo pou ka konvenk yo de peche yo e pou pèmèt ke yo genyen sa k rele imilite. E la manque d'intelligence spirituelle li pèmèt ke moun nan li bay anpil pwoblèm, li detwi menm vi pa li, paske li plis gade aux choses du monde. Gen bagay k ap pase nan tan an la, gen mouvman ou ka fè pou ou menm, pou w panse ke ou ka kontredi mond lan. An verite, w ap detwi tèt ou paske se pa la bonne manière, ce n'est pas de la bonne manière. E sa k fè moun ki gen onksyon yo, yo tande Bondye, yo tande Bondye, yo tande Bondye, yo chèche tande Bondye. E chak Bondye li sèvi avèk moun, li manifeste onksyon li nan lavi chak moun de fason diferan. Donk chak moun, gen moun se Bondye yo tande, Bondye pale. Gen moun, m pa konnen, mwen menm mwen trè trè diferan. Mentnan, se pou n montre ke lè w pa gen anpil entèlijans, ou p ap ka gen onksyon, paske onksyon depi w antre li ba w lakonesans. Se pa lekòl ki fè moun konnen la pensée de Dieu. Se pa la filozofi ki fè moun konprann la pensée de Dieu. Se pa paske ou konn fè, ou konn matematik byen ki fè w konnen la pensée de Dieu. Men la pensée de Dieu, se lè li menm li revele w kisa ki nan panse li. E sa k fè gen moun ki a onksyon, ki gen onksyon Bondye nan lavi yo, konsidere kòm moun fou. Paske gen fason w ap aji, se sèl rezilta k pral fè moun wè w te sou bon chemen. Men m vin di w an verite, depi se gras Bondye, depi w kwè se Bondye ki te pale, avanse. Menm si moun wè w mal avanse, menm si moun pale w mal avanse, rezilta a pral etone, fè yo aksepte. Menm si yo pa vle di sa piblikman, men anndan yo, y ap dakò. Y ap dakò. En ce moment, Jésus tressaille de joie par le Saint-Esprit et dit : Je te loue, Père, Seigneur du ciel, de la terre, de ce que tu as caché ces choses aux sages et aux intelligents, et ce que tu les as révélées aux enfants. Oui, Père, je te loue de ce que tu l'as voulu ainsi. Ou wè sa m di la? Lè w gen onksyon, gen bagay. Moun nan ka filozòf, li ka fè doktora, gen bagay li p ap janm ka konnen. Paske Labib konsidere moun sa kòm moun ki, ils se croient être intelligents, e yo kwè ke yo saj. Men Bondye li kache bagay sa yo a moun sa yo, epi li pral bay yo a pitit li, ak moun ki gen gras. Ak moun ki gen onksyon. Se sa k fè tout moun k ap sèvi Bondye, ou bezwen gras chak jou. Sispann mande manje, bay gras. Lè w gen gras, w ap jwenn manje. Sispann mande rad, mande gras. Sispann mande machin, mande bagay, sispann mande. Donk, tout moun k ap sèvi Bondye byen. Gen bagay, an verite, pou genyen yo, fò gen gras avan. Paske san la grâce de Dieu, Bondye p ap ba w l. Fò gen onksyon avan. Paske onksyon ap pèmèt ke w ka byen dirije, byen sèvi avèk sa w genyen an. Men san gras Bondye, gen bagay si w genyen, an verite, ou chite. Bondye pa vle w chite. E sa k fè Labib di, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Si w pa nan wayòm, ou pa bezwen chèche manje. Si w pa nan wayòm, ou pa bezwen chèche kay. Paske san wayòm nan, ou ka al vòlè kay, men Bondye p ap ba w kay. Ou ka al kouche pou kay. Ou ka al bay manti. Ou ka fè omoseksyèl pou kay, men Bondye p ap ba w kay. Gen moun Bondye prè pou l ba yo deja, se tann l ap tann yo sèlman pou yo rive nan nivo onksyon. Men piske w poko rive ladan l, ou gen yon pwoblèm. E Labib, li di, l'onction de Dieu, li, l'onction du Saint-Esprit, li aji an nou pandan l ap pèsyade nou. Hein? E sa k fè, gen bagay, depi w pa batize, ou limite. Lè moun poko batize, kanmenm, ou ka pale de Bondye, men ou pale san la connaissance de cause. Men yon fwa batize, ou resevwa le Saint-Esprit de Dieu, w ap pale de bagay ke ou menm ou temwen, bagay ou konnen. M pa di se batèm k ap sove moun, men w ap pale bagay ke ou konnen. E sa k fè, Labib di ke nan Jan 14, vèsè 15, li di, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Amen. Donk, sa vle di, epi Jezi pral di, piske w gade kòmandman yo, mwen menm m pral fè pati pa m nan. Gade kòmandman an pa fè tout bagay mache. Men kounye a fò Jezi fè l. Li di, quant à moi, je prierai le Père, il vous donnera un autre défenseur afin qu'il reste éternellement avec vous, le Saint-Esprit, oubyen l'onction de Dieu. Ou p ap ka efikas si w pa gen onksyon de Dieu. Ou p ap ka yon moun ki renmen di verite si w pa gen onksyon de Dieu. Ou p ap ka yon moun ki renmen, ki pa jalou de sa moun ye si w pa gen onksyon de Dieu. Ou p ap ka yon moun ki pale byen de moun k ap fè sa ki byen si w pa gen onksyon de Dieu. W ap pale mal. Menm kote pou w pa ta pale, w ap pale. Ou p ap kapab si w pa gen onksyon de Dieu. Ou p ap ka gen kouraj pou felisite moun ki fè sa ki byen si w pa gen gras Bondye. Li di, m ap priye pou l ba w yon konsolatè, l'esprit de la vérité que le monde ne peut pas accepter. Ou ka chita la, men ou p ap ka resevwa lespri de verite si w pa dakò. Si w pa dakò, ou p ap kapab. Ou p ap kapab. E sa k fè, malgre w kretyen, w ap bay manti. Malgre w kretyen, ou rayi moun. Malgre w kretyen, ou anvye sò moun. Malgre w kretyen, ou jalou. Malgre w kretyen, ou fè sa w vle. Ou viv selon w vle. Ou al kote w vle. Paske ou pa resevwa lespri de verite. Donk, pou w gen onksyon, fò w renmen Bondye ak tout kè w. Renmen l e chèche. Non sèlman renmen Bondye, e chèche le bonheur des autres. Ayayay, m pa ka konprann kòman yon moun gen onksyon epi l pa swete entèl gon ti kay. M pa ka konprann kòman yon moun gen onksyon, li pa swete entèl gon bon mari. M pa ka konprann kòman yon moun gen onksyon, li pa swete pastè a, yon lòt pastè, gon pi bèl legliz pase l. M pa ka konprann kòman yon moun gen onksyon, li pa ka dakò pou pastè a gen pi bèl machin pase l. M pa ka konprann kòman ou gen onksyon, ou pa dakò moun manje pi byen pase w. Ou wè lè w gen onksyon, ou panse ak moun. Ou panse ak moun. Ou swete sa ki bon pou moun. M pa ka konprann poukisa mwen menm, malgre sa m konnen legliz nan zòn sa fè pou mwen, m priye pou yo anpil. M fè prèske 1 èdtan ap priye pou tout legliz nan zòn nan. Ou konn poukisa? Paske m konnen plis yo fè sa ki bon, se plis y ap mennen moun a la repantans, Amèn. Plis legliz la gen gras Bondye, se plis l ap atire moun. Sa vle di, retire yon moun nan lanfè, se yon gwo travay. Sa vle di, menm si mwen m pa legliz la, men m dakò pou m kontribye pou lòt moun k ap pèdi rantre, al sove nanm yo anndan lakay yo. Kisa m ap pèdi? Kisa sa ap fè m? Kisa m ap pèdi? Sa m ap pèdi? Donk, lè moun pa al jwenn yo, lè moun pa konvèti, kisa m ap jwenn? M pèdi. Paske m pèdi. Paske plis wayòm Bondye a peple, se plis m gen fyète. Kèlkeswa kote l ye, depi se kote m konsyan ke moun ap sèvi Bondye vre. Isi a pa ka sove tout moun ki nan Chanèl. Isi a p ap ka pran tout jèn fi ki nan zòn nan. Isi a p ap ka pran tout jèn gason k ap gaspiye nan zòn nan. Poukisa n pa priye pou tout legliz yo? Lè w gen onksyon, Sè Kris, ou swete Bondye beni legliz lan e beni tout lòt legliz, paske tout kote moun ap site non Bondye, ki gen senserite de kè, y ap mennen yon moun. E Labib di yon nanm pa gon pri. E sa k fè pandan w ap priye pou legliz isi an, fò w priye pou tout legliz yo. Priye pou tout pastè yo. Pa pale yo mal. Pa wè yo mal. Wi, se vre gen bagay yon pastè ka fè ou ka pa jwenn ni pou pale avè l. Men mande Bondye ke fè yon moun ki pi pwòch li jwenn ni non pou pale avè l. Paske onksyon se sa, paske onksyon an li fè ou renmen tout moun, an depi de jan moun nan. Menm moun ki plis rayi w la ou renmen l. E si ou pa fè sa, w a sezi tande moun gen onksyon, w a sezi wè moun nan levanjil. Men ou menm, ou zewo. Ou zewo. Leve men w. Leve men w. Pa janm kache prezans ou pou mwen. Kite men w anlè pandan ti tan. Pa wete Sentespri ou nan mwen. Pa wete Sentespri ou nan mwen. Fèmen je w. Omwen ou ta touche. Restore nan mwen lajwa. Mande Bondye onksyon. E si w pa gen onksyon, ou p ap ka travay. Menm sa w ap fè a, mande Bondye onksyon pou li. Li pa janm kache prezans ou. Pa janm kite men w anlè. Ou p ap ka efikas pandan w ap fè, w ap priye si w pa gen onksyon. Ou p ap ka efikas pandan w ap fè lekòl dominikal si w pa gen onksyon pou sa. Ou p ap ka efikas pandan w ap bale legliz la si w pa gen onksyon pou li. Ou pa ka egzèse djòb dyakona si w pa gen onksyon pou li. Mande Bondye onksyon pou chak sa w fè. Ou p ap ka efikas pandan w ap bay moun konsèy si ou menm ou pa gen onksyon pou li. E renouvle yon bon lespri ladan. Di sa, pa janm kache, tou dousman, pa janm kache. Pa janm kache prezans. Fèmen je w. Omwen, Bondye ka soufle sou ou maten. Alelouya! Bondye ka soufle. Pa wete Sentespri nan mwen. Restore nan mwen. Restore nan mwen lajwa delivrans ou. E renouvle yon bon lespri ladan. Leve men w, priye Lesenyè. Mande Bondye pou li ba w gras ak onksyon. Kèlkeswa sa w ap fè pou Bondye. Li mèt se dakò, gen moun ki renmen evanjelize nan lari. Mande Bondye onksyon pou li. Paske ou ka toujou ap fè yon bagay, Bondye pa ba w onksyon pou li, yo ka manje w pandan w ap fè travay Bondye a. Dyab ka manje w pandan w ap fè l, si w pa gen gras pou li. Gen anpil moun legliz, dyab manje. Pandan ou wè se ou menm ki nan akèy la, mande Bondye gras ak onksyon pou li. Kèlkeswa fòs envizib, satanik k ap pase, depi yo pase sou ou, yo dwe kouri fas atè. Leve men w. Ou menm ki nan koris la, mande onksyon. Pou lè moun tande vwa w, kèlkeswa kote l ye a, si l te malad pou l geri. Ayayay. Mande Bondye onksyon pandan w ap chante nan koris la. Kèlkeswa moun ki tande w la kote l ye a, menm si l te Etazini l ap tande sou Facebook, sou YouTube. Se pou vwa a fè yon bagay nan lavi li. Ou menm ki nan akèy, ou menm ki se prezidan dam, ki se prezidan timoun, ki prezidan koral, mande Bondye onksyon pou li. Ou menm ki mizisyen, mande Bondye onksyon. E kou w jwenn onksyon an, w a sezi wè ou pa t janm t ap jwe pou Bondye yon jou. W ap wè sa. Paske Bondye pral fè diferans lan. Leve men w. Mande Bondye onksyon. Ou menm ki pa ko konnen ministè w, ki pral rantre nan ministè, di Bondye kòmanse ban onksyon pou ministè ou pral ban mwen an. Renouvle yon bon lespri ladan. E kou w jwenn onksyon, w ap wè ou pa t janm fè anyen pou Bondye. Kou w resevwa gras, ou resevwa onksyon pou travay w ap fè a, w ap wè. Ou pa t janm travay. E se sa k fè lavi w pa t janm chanje a. A, mezanmi. Mesye, kite m an repo non. Restore, kite nan mwen lajwa. Delivrans. Yon bon lespri ladan. Leve men w di Letènèl dèzame. L'Éternel des armées. Di Jezi de Nazarèt. Jésus de Nazareth. Maten an. Maten an. Nan lè sa a. Nan lè sa a. M ap mande w gras ou. Mande w gras ou. Ak onksyon ou. Ak onksyon. Pou sa m ap fè pou ou. Pou sa m ap fè. Pou sa m pral fè pou ou. Pou sa m pral Pou m ka efikas ladan. Pou m ka efikas ladan. Mwen m di w an verite. Men se bale w ap bale la, depi w ap fè l ak tout ou menm w ap beni. Amen. Ou ka jwenn machin ladan l, ou ka jwenn avyon ladan l, w ap jwenn vwayaj ladan l, w ap jwenn kay ladan l. Bondye se pa sa w ap fè a. Bondye pa nan kesyon pozisyon. Sa w ap fè a. Se sa k fè mwen menm m ka fè tout bagay. E m prè pou m fè tout bagay. M pa janm plenyen yon jou menm. M pa janm plenyen. M pa janm plenyen. Leve men w. Ou pa konn kisa w pral ye demen. Men w bezwen gras. Gen bagay Satan wè nan ou, ou menm ou poko wè l. Epi l ap travay pou l fè w pa wè l. L ap travay pou w pa janm anyen. Ou mande Bondye onksyon. Kou onksyon ouvri zye w, flap! W a sezi wè kiyès ou te ye. W a resi wè gwosè moun ou te ye. M pa t janm si panse si m t ap yon pastè yon jou. M pa t janm swete yon pastè yon jou. Ou konnen m dakò pou m pastè kounye a. 3 zan m pa dakò. M kenbe paske m pa vle pou Bondye ban m responsab. M kenbe paske m pa vle Bondye touye m paske m ap fè lejète. E m pa janm dakò pastè. Men kounye a m reziye m. M reziye m. Leve men w. Di Letènèl dèzame. L'Éternel des armées. Di as maten an. Maten an. Ban m onksyon ou. Ban m onksyon. Pou sa m ap fè pou ou. Pou sa m pral fè pou ou. Sa m pral fè pou ou. Pou m ka efikas ladan. Pou m ka efikas ladan. Kanpe. Oh, Ozana au plus haut des cieux, que notre soit glorifié. Leve men w byen wo. Ozana. Chante Ozana, oh, Ozana, au plus haut, au plus haut des cieux, des cieux. Que Jésus-Christ soit glorifié. Kèlkeswa kote w ye a, leve men w. Ozana. Dans le nom de Jésus, Pè, nou apwoche maten an pou di w mèsi pou tout bagay, Senyè, fason ou beni nou maten an. Senyè, ke m dakò pran angajman pou m di se sèl moun ki pa t vin beni ki pa beni maten an. Sèl moun ki pa t dispoze, moun ki pa t dakò. Senyè, mèsi pou jan w ap beni legliz la nan jou sa yo. Mèsi, Senyè, pou jan w ap pase avèk nou, Bondye, nan jou sa yo. N ap mande o non de Jezi Nazarèt, Senyè, pa bliye legliz, Senyè, ki tonbe nan tan sa a, ki dwe releve pou leve yo, Bondye. Pa bliye, Senyè, pastè ki tonbe nan tan sa a, Senyè, pou releve yo. Pa bliye, Senyè, fidèl, jèn gason, jèn fi, dè madanm marye, mesye marye, timoun ki tonbe nan tan sa a pou leve yo. Menm jan nou espere plis ankò nan men w. Mèsi pou gras ou, Bondye, pou Sentespri ou maten an. Amèn ki soufle sou nou. Alelouya. Amèn. Mèsi pou sèvitè ou yo, Bondye, ak sèvant ou yo ki te kontribye a reyisit moman sa a, Senyè. Senyè, mèsi, Bondye, amèn, pou le Sentespri ankò, alelouya, ki pa t manke menm yon segond pou asiste nou. Mèsi, Senyè, pou moun ou pral beni pandan semèn sa a. Paske m sonje dimanch la m te pwononse sou lavi m. Li fèt jan m te di l la. Enben, Senyè, ke moun ki dispoze, dispoze e disponib, ke semèn sa a souri ba yo. Li difisil, Senyè, pou n ap repete de bagay ke n pa kwè nan yo, de bagay ke n doute de yo. Men n ap mande w ke semèn nan souri ba yo. E sa va ankouraje yo, sa va fòtifye yo, sa va fè yo wè w yon lòt jan, sa ba yo plis lafwa. O non de Jezi. Senyè, pèmèt, o Dye, tout ènmi an, tout plan, tout ènmi nou yo, tout plan yo, ke yo san zefè. Plan pou yo jete nou, plan pou yo imilye nou, plan pou yo mete n deyò, plan pou yo fè n pa ka priye ankò, plan pou yo fè n pa ka preche ankò, plan pou yo fè n pa ka jwe enstriman ankò, ke yo san zefè. Plan pou yo fè n pa travay pou ankò, ke yo san zefè. Plan pou yo fè n viv dan le peche, ke yo san zefè. O non de Jezi. Plan pou yo fè n pòv, ke yo san zefè. Plan pou yo fè n ap kriye, ke yo san zefè. Plan pou yo fè n pa sanble anyen, se pou yo san zefè. Plan pou yo fè n pa gen kay, se pou yo san zefè. Plan pou yo fè n pa gen sante, se pou yo san zefè. Se pou kò chak moun ki la, amèn, resevwa medikaman syèl la pou yo pa dakò maladi. Ke se pou kò chak moun ki la pa dakò maladi. Se pou tèt chak moun ki la pa dakò maladi. Se pou vant chak moun ki la pa dakò maladi. Si gen maladi, se pou yo sòti kounye a. Si gen maladi, se pou yo kite kò yo kounye a. Si gen maladi, se pou yo kite kò yo kounye a. Si gen maladi, se pou yo kite kò yo kounye a. Se pou lespri n pa dakò povrete. Se pou lespri n pa dakò povrete. Se pou lespri n pa dakò povrete. Se pou lespri n pa dakò n aksepte ak sa n jwenn. Se pou lespri n kòmande sa n bezwen. O non de Jezi. Se pou lespri n kòmande sa n swete. O non de Jezi. Se pou amèn semèn sa souri ba yo. Se pou tout sa ki bon semèn nan pote pou moun rich yo, pote l pou yo tou. Amèn, amèn, amèn. Se pou tout sa ki bon semèn nan pote pou moun ki gen anpil lajan yo, pote l pou yo, pote l lakay yo, pote l bay fanmi yo, pote l bay pitit yo, pote l bay madanm, bay mari, pote l pou legliz la. Se pou nou resevwa de nouvèl ki ka etone moun pandan semèn nan. Se pou planifikasyon lajan fèt. Se pou lajan rantre pou legliz la pandan semèn nan. Ou wè, Senyè, tout bagay bloke. Ou wè, tout bagay bloke. Se sèl ou menm. Ou wè tout bagay bloke. Ou konnen tout bagay bloke. Mwen di ou tout bagay bloke. M ap mande w debloke o non de Jezi. Mèsi paske w ban nou, amèn, amèn, revelasyon pou n pa souke, pou n pa ebranle, pou n pa dekouraje, paske plan de pwosperite a l fèt deja. Amèn. Se pou tout revelasyon k fèt. Amèn. Revelasyon yè a ki marye avèk Sèsi Dye a. Se pou yo materyalize. Se pou yo rantre dan le vizib. Se pou yo vini dan le palpab. Se pou yo vini dan le touchab. Ke anyen pa bloke yo. Si Gabriyèl bloke, se pou Mikayèl desann. Si Gabriyèl bloke, Se pou Mikaèl desann. Menm si se Gabriyèl k ap pote. Se pou Mikaèl desann. Au nom de Jésus. Di au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Di au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Di au nom de Jésus. Au nom de Di semèn sa. Se semèn kè kontan. Semèn kè. Ah, di semèn sa. Semèn sa. Se semèn kè kontan. Se semèn kè kontan. Wi, di semèn sa. Semèn sa. Se semèn kè kontan, mwen. Kriye alelouya. Kriye glwa. Frape men w, allez en paix, que Dieu vous bénisse. Jenès la pli ta. E n ap tann tout moun a 5 è pli ta, vini pou nou kontinye adore Bondye. Alelouya. Gloire à Jésus. Frè Kenel, nou mèt ouvri kik lan, fò ti desann li. Gloire à Jésus.